Sa fè m anpil. Yo, sa w la Nathan men? Vant mwen k ap fè mal, kolonn. Vant mwen. Kyèt men, pwazon misye pran wi men. Kay konbyen moun ou manje maten an men? Kay vwazinaj yo. Kyèt men, tan misye manje kay moun wi men. Yo, gade men. Li fè w mal anpil wi. Anpil. Yo, tann mwen la men. M pral dèyè doktè Sniper pou ou men. Tann mwen la wi men. Ok, pa gen pwoblèm. Pa bay li men pou l pa fè w mal twòp men. Ok. Yo, dòk la men. Sa k pase mon ami? Sa k pase? K ap bay pwoblèm la men. Sa k gen? On vant misye gen men. Ba se nan pwazon misye pran men. Ah, misye gen vant fè mal? Wi men. Wi, ban m chache sa mwen, ban m chache sa mwen. Ban m gad sa m ka fè pou misye. Misye, misye panse. Oh! M pa konn sa misye gen non, dòk la men. Mon ami, mon ami, mon ami, sa k pase, sa k pase? Vant mwen k ap fè mal. Wi. Ban m konsilte w. Ban mwen pye w anvan. Pye w poko al mache nan manje kay moun. Tèlman manje kay moun dòk la menm. E men w poko foure men w nan manje kay moun. E ou gen dan nan djòl ou pou manje manje kay moun. Kyèt! M wè pwoblèm nan. Ki pwoblèm misye gen dòk la menm? Misye pran nan pwazon. Kyèt! Misye pran nan pwazon mesye. Kisa w konnen k bon pou moun ki pran nan pwazon dòk la menm? Bwat lèt. Jesus!